Tonton! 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 Kòman sa ye la? A m salye w tonton reponn a. Mèt chita. Ah. Mwen jèn lakay mwen non. Ah, ah, tonton. Tripotay m pap bay chita lakay mwen. Non, tonton, bon se pa pou ye, poukisa, sa m fè, poukisa, poukisa la? Ki ou, ou pa konn bouki toujou? Non, m pa konnen mwen. Ou vin fè konplo sa ou. Ou, on grandè tankou m. Kòman sa tonton? Ou fè m al betize nan lari a. Hum? Ak on solèy cho. Ah, tonton sa di sa m te di w la, la di e pa reyèl? Jan de m panse w te on nèg. M panse se on nèg on nèg ou te ye. M bon kòm zanman wi, m panse w te on nèg. Tonton mwen ti moun yo de sou plas la, m pote pawòl la ba w kounye a w pran kòmantè. Ak tout solèy cho a ou fè m al betize, m pa jwenn yo non, m pa wè l. M pa t konn sa tonton. Monchè se on landjèz ou ye. Ah, w ap fè m diskite tonton. M pran bagay la dezyèm, dezyèm wi. Kounye a poukisa w ap pran kòmantè? Monchè, Poukisa w pran m la? Aprè toujou di, tripotay. Ou pa bezwen vin ban mwen tripotay. Aprè toujou di. Bon, mwen bagay la dezyèm, dezyèm, mwen chita sou plas la, m vin di w sa, kounye a w pran kòmantè. Bon, nou pa fè bagay sa ankò. E sa m pa fè ankò. Poukisa w pran m la? Ah, tonton, pa t reyaji avè m konsa. Monchè, m di w, ou mèt ale lakay ou, Roger. Tonton djaz, tonton, men. Kenbe sa, atis mwen, tonton. Kenbe sa, paske yon rès monnen sa ye. Rès monnen sa ye, kenpòt lè m ap jwi w. Oh! Kenpòt lè m ap jwi w. Sa yon ti monnen ta fè deyò a la. Bon, 1000 pyas, wi. Ah, sa e ti bagay sa ye. Ah. Chita, mwen. Non, m ale, m p ap ka rete, non. Chita, ou mèt chita. Sa e, sa e ti monnen sa ye. Sa e ti monnen, ou reflèk pou ta chita. Wè, ou, wè blan gason ou ye. Ah, Kilè sa m ap pale ak Djouli? M di Djouli konsa. Ti nonm yo rele Roger a, ki ret anba la. Blan gason ye. Nèg sa ou wè la, Bon, e pou sa m sèvi, pou sa m sèvi, menm ak ti bagay sa, ti bagay fè. Sèl ou k zanman an nèg an, wi. Bon, mwen se sèl ou k gen tonton mwen, m pa t ap fè yon bagay konsa, tonton. E poutan m p ap rete. Nan men nou kite sa la, tande. M p ap rete, non. Ti diskit la, wè nou sot bay talè a la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi. Ebyen, m ale, m p ap rete. Men ou pa rete, Roger. Monchè. Nèg an ou ye. Anben ale nou gason. M pa ka konn di w non. Ah, pou ki bon tonton? Ou mèt toujou pase bò isi lakay la. Paske ou konnen kay la se kay pa w. Wi, wi. Ban m fèmen pòt la. Anben n ap wè Roger. Dakò tonton. Ok gason. Pòte w byen wi. Wi. Gen vòlè nan zòn nan. Veye bous ou. Eske mwen oke. Mwen Roger Sorel la, bon nèg blan gason, blan gason, humm, gwo, 1000 pyas, woy, Senyè. Wè, e pou sa wè m gen ti doudou la, m gen ti doudou la, mwen m pa vle wè nèg, se nèg k ap depanse konsa. Humm, m vle pou ki ta pran l, pase wè l la, e m pa kite kenpòt ti sanzave ap mete pantalon yo sou po bonda yo, yo di se afè yo ye. Toujou nou wè y ap rak. Yo pa gon goud nan pòch a yo. Men ni. 1000 pyas ki lonje ban. Mesye. Non Roger sa son blan gason li ye wi. Epi m sot ap bay ansanm avè l la. Aprè sa m mande l eskiz. Lè sa la. Ok. Doudou. Doudou. Doudou! M pale w pitan mwen. M pale w. M fon ti chita ak ou la. M fon ti pale ak ou, ti kozman. Apa w sispèk. Kounya nan atè te ye la wi. Lè w wè yo konsa, yo sou Facebook ap fè kozman avè ti drivayèz. Ou wè ti jennonm nan ki rele Roger a, sèl li pou resevwa andidan kay la. Sèl li pou bay chèz anndan kay sa. Misye bon gason ye, gason, nèg blan, blan gason. Depi w wè l vini la, ou mèt. Ou santi w byen konsa? Ou santi w byen? Wi. Ou santi w byen? Ou renmen la? Ou te bwè, te bon bagay pou bwè? Non, e. Pa met yon ti dlo pou mwen non. Ba yon ti. Ou fin ban m manje, ou pa ban m dlo. O, Joëla, se li ou ki ka resevwa l la. Si m pa la, ou mèt bay chèz. M fè l konfyans. M fè l konfyans. Ou si ou santi w byen, papa? M byen pase byen. M pa santi m byen. Ok, pitit mwen. Sa di bon. Li bon. Anben, lè ou fini, ou mèt al nan atè a, wi. Ou mèt ale. Ou santi w byen, papa? Ou mèt al nan atè a. M ap pral fè yon sòti. M pa santi w byen non, papa. M di w m byen, m di w m byen, m di w m byen, m lajwa. M di w m lajwa. Ok. Enben mwen m di w se loje pou bay chèz andidan kay la wi. Ase ti sanzave sa yo m wè nan lari a, e pantalon yo, e menm souvni sa yo yo pote. Mwen menm dantan mwen, lè m t ap koze ansanm avè manman w. Hey! Si m pa sakle 3 kawo tè pou lajounen, m pa t ka koze ansanm avè manman w non. Men nèg sa yo, yo pa rese pase, yo pa rese pase chen plenn wi. Menm yon goud yo pa posede nan pòch a yo. Mwen sèl Woje, Woje sa w wè la blan gason sa, sèl li m resevwa anndan kay an mwen, sèl Woje nan katye a la m resevwa anndan kay an mwen. Aprè sa m pa vle wè pyès mawòtè. Pyès mawòtè. Waw mwen toujou renmen nèg sa yo wi. Nèg sa yo bèl anpil. Ok m pral sòti si m pa pwofite manje kèk bagay non. An palan de sa banm rele Djoulie paske depi aprè midi m pa tande Djoulie di. Lide m frape sou li. Oh meyè zanmi m wi. Alo, mwen byen wi bee, ou menm? Ou konnen depi aprè nou te fin sòti a pitit ou a m pa janm rele w, ou konnen m pa gen tan tou paske m pa prèske rete sou telefòn ditou. Mwen la pitit, mwen la, di m sa w regle non. Tèt chaje, an pasan kòman w ak granmoun sa te sòti pitit di m non. Ah pitit, si m pa t gentan vini la ou poutèt entèlijan m fè granmoun nan kenbe m wi. M gentan vini gen yon moun m pa konn kiyès ki gentan bay granmoun nan tripotay pitit. Oh wi. Mwen menm kon kounya la m drese yon plat manje ba granmoun nan manje m kale m renmen pitit. M bliye tout bagay. Ki jan granmoun nan ye? Konnen li visye, li visye. Li visye. Wè granmoun ou sa gen pou wè. Wè granmoun ou sa gen pou wè papa. Granmoun nan twò visye. Banm di w. Jan mwen wè ti nèg sa papa te. Genlè tout bagay yo fèt wi papa. E vre, e jan m wè nou te bay, nou te pèdi kontwòl sa papa. Tèt chaje. Non, m poko fin damou, m poko byen di w menm nimewo m nan m pa t ba l. Men so ke m pa rayi l, li yon bon ti gason. M pa rayi l non, m pa rayi l. Ou wè lè w rete chita lakay kòman l pa bon? Ou wè lè w rete chita lakay lan kòman l pa bon? Granmoun nan li ye, granmoun l ap granmoun, ou se vini w ap vini, fò w pa twò pran presyon, granmoun nan ap fè w chita lakay tankou se yon granmoun. Oh oh. Ey, lè m soti m pou yo pa konnen sa yo. Èske granmoun sa konnen m pa la se gras la pou yo frèt. Ey nou pa timoun piti ankò kòmanse nou laj kòmsi ki bay pou pran seri de desizyon. M pa di w al fè nenpòt vye bagay, men kòmsi granmoun nan pa ka ap enpeche w soti rete lakay tankou se yon granmoun tout ap kouri tire ba granmoun nan oh oh. Tèt chaje, antouka pitit se ok mwen m fè erè, se pou te bay ti nèg la nimewo telefòn mwen lè w jwenn yon chans ou pa kite l ale konsa. Mwen m pa ba l nimewo a, m kwè ke m ap kwaze l ankò paske m vrèman renmen l. Seri? Mwen m kwaze l ankò, Non, m kwè ke m ap kwaze l kanmenm. Ebyen sista di w m pap twò rete non paske m pral gen yon bèy nan makèt lan la. Nèg sa yo menm an Ayiti la menm. Bandi anvayi peyi a. Bandi anvayi peyi a pa gen gouvèneman. Yon prezidan la yo m tande yo bay pou Jovenel Moïse. E li pa dirije anyen vre. Li pa dirije anyen pase tè bandi yo. Tankou se menm gang yo ye wi. Tankou se menm gang yo ye. Hey. Bandi, gade, gade gwo zam vann fwa. Hum? Sa ye, nèg depite yo, senatè yo, se achte zam bay ti jèn yo pou kraze peyi a. Ou konprann? Ah, e trè byento konnen yo pral fèmen. Dakò, pa gen pwoblèm non cheri. Dakò bebe, m konn vini m ap rele w tande. Dakò. Dakò sista. Waw son ti zanmi m tèlman renmen anfen m pa konnen m tèlman renmen m fè sa m gen pou m fè tande. Depi talè a Djouly rantre anndan la menm, m pa konn sa lap fè anndan la. Tankou m tande Djouly nan telefòn. Djouly! E a ki moun wap konvèse nan telefòn nan la? Senpleman Djouly, m pale w pou ti zanmi talè w sa, m di w konsa, ti zanmi talè sa, m di w si w pa debank ansanm ake l, wap pote wap trennen. Pase dèfen granpapa mwen, dèfen granpapa mwen, Kalmanza, Miche anvan li mouri li te di mwen konsa, li gon pwovèb li te di mwen konsa, tout jounen li la non kesyon de latè. Men li nan latè a li ye. E ak ki moun ou t ap pale la menm? Sèlèman m di w, m di w konsa, Djouly, Ti zanmi talè w sa m tande tout lasent jounen w si w pa pote Djouly w ap trennen. M pa fè anyen non papa. Dèfen granpapa mwen te di mwen sa. Li te di mwen avan li mouri di mwen bouch a granmoun santi men pawòl a li pa santi. A zanmi m nan papa. Si w pa. Se li menm m di w zanmitay sa m pa vle l. Depi nan lè a ti jenn ti nègès sa ou mèt konnen ou depi nan lè a ou deja wè ou deja wè sa ye deja. Pase mwen m konnen son ti lèjann m konnen m gen andidan kay la. Ok papa. M wè sa m ta fè w Djouly. M wè sa m ta fè w. M ap ezile w wi. M ap ezile w. Ki bò? Waw. Paske depi mwen plezi, m tèlman ap panse avè w, depi lè m kwaze ansanm avèk ou a, m pa janm wè w ankò. Nimewo a vin pèdi, m pa t ka rantre an kominikasyon ansanm avèk ou. Ah, ebyen, se ke l pa t enpòtan, tout sa moun nan ou konprann pou jete l, se paske l pa enpòtan. Non, cheri, se pa paske l pa t enpòtan. Okontrè, sa fè m soufri anpil. Si m te konn kote w te rete, m t ap gentan lakay ou. Jis, se ke telefòn nan pa t ban mwen ti pwoblèm, epi tout nimewo ale nèt, m pèdi tout kontak nèt, nèt, nèt. Ebyen, si w pa t rejwenn mwen la jodi a, se ke m pa t ap janm wè w ankò. M t ap jwenn ou kanmenm. M t ap fè rechèch Mwen kwè ke se paske l pa t enpòtan pou ou. Si l te enpòtan pou ou, ou t ap konsève l, ok? Tout sa yon moun kwè ki enpòtan pou li, li konsève l. Pa fè sa, pa fè sa. Okontrè, wè, se kòmsi m te kapab di genlè, wè, nou gen yon espri konekte. Nou gen yon espri konekte. Paske m te vrèman ap panse ansanm avèk ou. E pandan m kwaze avèk ou jodi a la, anfen, genlè se Bondye menm ki fè sa. Ebyen, m p ap ka rete non, sof ke m ap sèlman ret ba w nimewo an, epi pase m pral pote vrèman lwen la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, men ni wi. Pa di m ou bliye non m tou non. Non, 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 pa fè sa cheri. Ah, se sa m te ka panse. Ebyen ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Antouka cheri, mèsi kanmenm. Dakò. Bon, a pa w fè ti moun osi, men kòman sa ye? Kòman sa ye? Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl la. Se yon plezi wi cheri. Dakò. Ok, fè dousman. Dakò cheri. Dakò.